Bay fon koulè pou pa gen figi nèg. Pa gen bezika. Ki tenten w pot ban m la? Kisa m te mande w? Pa gen bezika, pa gen fwi de mè. Kisa m te mande w? Ban m di w, kòb yo mari m ap ba ou a, m pa konprann. Poukisa? Kisa w fout voye ban mwen? Kisa w fout pote ban mwen la? Pou m al pote ban mwen la? Sa pèmèt anpil wi, ou pèmèt anpil wi. Ou sa e pa sa k koz. Sa baw 1000 goud pou peye moto. E li k koz. E fwi de mè li vle pou manje, e li k koz wi. M ap regle avè w. Tonnè boule m ap regle avè w. Cheri, ban m pale avè w. M panse ke si m ansanm avè w, Wid se avè w l ap travay, fòk Wid gen respè pou mwen. Paske, se kòmsi m te ka di w mwen fanm ou an menm tan m fanm Wid tou. M pa konprann. Ou di m al di Wid m grangou, m di Wid m grangou, se fwi de mè m ap manje, l fè m konprann lakay mwen menm aransò m pa manje. Wid ki di w sa cheri? Epi li, se si ke sa se kondisyon Wid a moun k ap travay anndan. Li di m ke se poulè k gen poulè pou m boure jodi a. M mande l Benedicta, li pote yon sevenòp ban mwen. E m twouve sa dwòl. Si m ansanm avè w fò w ka fè Wid gen respè pou mwen. Tann mwen cheri, m ap jere sa. Sa rele Wid. Mèt chita m ap vini. M ap jere sa. Aprè sa, si se pou m pa vin la ankò, se fè yon chwa ant mwen menm ansanm avèk li. M ap jere sa bebe. Alo? Wid? Vin kote m nan biwo a. Rapid m ap tann ou la. Ti dlo nan je a Ki sa ka yo vle klere Alò bri sa, nou gon kontra ansanm. Ret la pou nou fè l, an tèt ansanm. L al frite, l al nan regle bagay mandyan. Tenten sa pa pran nan pwazon. Li te pran nan pwazon, fyèl radòt la ta pete. Sa ki kòb t ap gen nan mouda m? M t ap fè yo voye tout rès kòb li yo sou nou. Paske si de moun ap travay, youn pa vini, lè pewòl la se youn ki touche pou lòt. E konswa, e konswa bagay la. Si pa konsa, ayen, ayen. Gade, kòmsi l pa wè sa an pàn. Li peye m la. E li ban m 100 goud anplis, m ap fout li van a bouch mwen. Oh oh. Oh oh. Genlè an pàn, li gen fli. Mwen bòs. Sa k pase Wid? M tande w nan diskisyon avèk Nathalie dèyè a. Ki diskisyon bòs sa? M ka nan diskisyon avèk mennaj ou? M nan diskisyon avè l. Wid, m pa konprann ou isi a non menn. Chak jou m di w yon bagay pou w fè jan m di w fè l la e pa konsa w fè l, toujou nan diskisyon avèk Nathalie, sa k pase? Eksplike m avè l, ou gen pwoblèm avèk Nathalie oubyen di m? M gen madanm mwen, m voye l kote w pou ba l yon bagay se jan w vle pou fè l. Ou twouve l bon konsa menn? Wid, atansyon wi menn. Jou konte isi a la. Ok map swiv ou kèk jou m pa diw anyen men atansyon m santi m santi w vle kite isi a la wi oubyen w pran isi a nan menm èske w pran isi a nan menm? Bòs mwen, èske w vle tande m tou? Paske yo toujou di sa, ou pa jije yon sèl moun, e de moun ou jije. Bòs mwen, Nathalie pran bout tòch pye. Nathalie, li travay m ap travay. E malere m malere, malere pa defo. Wi m konprann sa wi, men ou pa ka toutan ou toujou nan zen avèk Nathalie, tout sa m di w fè ou pa fè l, m voye w depoze l ou pa depoze l, m voye w pou ba l yon bagay pou l manje ou pa bay li, men sa sa vle di? Men toutan gon diskisyon Nathalie ap vin di m men sa k pase, men sa k pase, eksplike m sa k ap pase an wi. Bòs mwen, ban m di w, pa genyen manje nan, Nathalie fwi de mè l vle, pa genyen, m bay fon lòt manje pou li. Nan te vle Benedita pa gen bòs. Kèt men sa beba. Kòman fè pa gen dèyè a? Kòman fè pa gen dèyè a? Bòs mwen, men ou wè Nathalie voye seven up lan sou mwen. Kot sèvis dèyè a rele m. Ou wè bòs mwen, m ap rele l pou ou talè. Ou wè bòs mwen, ou wè si m pa gen respè pou ou, m pa gen respè pou biznis lan, m pa konn sa Desan fè sou mwen, m t ap sòti, m t ap fann Nathalie dèyè a bòs mwen. Ou wè devan Bondye, ou wè kè m tounen nan peyi m bòs mwen. M pa ka pran sa nan men w. Nathalie pa gen dwa voye seven up. Ou pa ka nan diskisyon tout avèk Nathalie. Sa pa dwe rive la. Voye kesyon mwen m konnen kòman fè pa gen bagay dèyè a. Ou ka wè m nève eskize m si m nève, Nathalie pa gen dwa voye seven up lan sou mwen. Wi m konprann sa men atansyon paske ou pa ka nan diskisyon tout ak Nathalie, Nathalie se madanm mwen, ou ap travay avè m, M dakò bòs mwen, men fò w pale a Nathalie tou. Li pa dwe voye sèvi nan plas pou mwen. Ou pa dakò avè m bòs mwen? Èske li gen dwa voye sèvi nan plas mwen? Imilye m, gon pakèt bann kliyan dèyè l, imilye m devan kliyan, voye sèvi nan plas pou mwen. Men w ap di l pa gen Benedicta, ou pa ka pote yon sevenòp ba li? Ou pa ka pote yon sevenòp ba li, w ap di l, èske l te di w l ap bwè sevenòp? Li mande w Benedicta, w ap di l pa jwenn Benedicta, kounye a l ap fè yon lòt chwa wi. Dakò bòs mwen. Kounye a ou di m pa gen bagay dèyè a, rele, rele sèvez la dèyè a pou mwen pou m konnen kòman fè pa gen bagay dèyè a. Dakò bòs mwen. Wi fèt atansyon wi wi. Dakò. M ap regrèt sa pou ou wi. Dakò bòs la. Sa ap repete ankò. A nan bagay konsa monchè, tout jounen w pale anpil avèk fi an men, enben misye genlè vle l pran fi a oubyen l konn oubyen fi a fanm li, m pa konnen. M pa ka wè yon nèg w ap travay avè m gen madanm mwen chak fwa m voye l kote w epi pou w ap fè sa w vle. Sa w mande w pap ba li epi w ap, m pa dakò bagay konsa. Gade, gade, li kite m anba nan machin nan, li pa kite pen. Jimmy te la, li t ap kouri vin parèt pa li. T ap kouri. Wi, antre non. Bonswa papa. Kòman w ye? M anfòm. Apa m tande pa gen fri de mè dèyè a, pa gen Benedicta? Non, pa gen non, moun ki t al fè acha yo, yo pako vini. Kòman fè pa? Ou wè se menm sa m ap di a wi. Wid pa t bay lajan bonè siman pou al fè pou al fè acha a tan. E moun yo pako vini. Li te bay kòb lan bonè wi. Moun yo poko vini jiskaprezan? Non. Tout sa toujou, m pral fè Wid pran dè mezi pou m konn sa m ap fè. Nou ok? Dakò. E, patwon, bon machin sa, gen yon kawoutchou k manke van, e van m ta pral di m pral ba li la, kounya la mwen ap vini, mwen oblije kite. Wi. E jijè, ou pa byen sere machin nan non menn. E kawoutchou yon rechanj lan wi ki an pàn nan. M tande yo rele l derechanj. Moun ki di ba l non sa yon idyo l ye. Pa travay menm non sèjousi mesye. Pa travay menm non. Pa travay. A e yon sèl kawoutchou pa ka di l derechanj. Antouka, antouka m pa satisfè. M pa satisfè menm. Kouman patwon? M pa satisfè, ou konn lè moun pa satisfè? Sa w di la menm? M ap travay ou pa satisfè. Ah monchè. Kilè w pral satisfè la menm? Frè, machin yo pa pwòp. Vit otèl yo tou sal. E pou sa m pran nou, e pou siye m pran nou mwen menm. Ou menm patwon, lang mwen m pral pran met nan vit yo oubyen siye m ap siye? Men gen bagay, gen bagay, gen vitrèks, gen bagay pou pran pou flite l pou l bèl mèt la. Patwon chanje pou chanje vit yo, depi w chanje yo y ap pwòp. Depi w wè vit lan sal chanje yo. Bon, m pa pral nan bon wi. Antouka m ale. Enben, enben, m ap vin kote w wi. E pa gen danje m la. M ap vin, m ap vin, m ap fin bay tout sa. M la m ap tann ou. M tou prè a la. Boule m si jodi a ta pase ou pa fout kale m kòb mwen gade. M ap fout dife nan tout rès ti grenn cheve w genyen yo. E mwen! Mwen menm! Bon mwen menm m fini. Wid! Balo! Bòs la, m pa wè si w la non. Sa k ap fèt la? M la wi papa. Ann boze. E monchè w konn sa k pase la? On moun pral voye dèyè la pou mwen. Al dèyè mari pou mwen. Rapid m ap tann ou. Bòs la, Nathalie la wi. An Nathalie poko ale? Non l ap dòmi anndan an wi. Oh an ok. Ou mèt bay vag. M al jwenn li. Sa k nan tèt bòs la menm? Nathalie la, Nathalie poko ale, li dèyè lòt fanm. Ou wè menm bann nèg a pa menm genyen menm non. Sa k nan bòs la menm menm? E men kounya sa m te di w m bezwen lan e pa bagay pou n al pale lòt bagay non. Li pa lòt ki bagay ke kòb mwen an pou w kale m pase m ap travay lontan la m pa gen kòb nan men m pou fonksyone. Baz, m ta dwe peye w jodi an. M pa wè bagay tenten w ap pale, w ap ban w ap fout kale m kòb. Fòk w al labank monchè. Ey, chak zantan, chak zantan ou gen yon bank, w ap fout ban m kòb mwen renmen la yo. Wi, sa k pase konsa? Anfòm wi mesye. Gen lè w pa peye nèg yo? Pa peye bòs la. Ah, m konn se sa m tande k ap diskite. Ou e bonis mwen bay nèg yo wi. M pa janm pa peye. Non, e lòt bagay n ap pale bòs la. An? Ou poko fout ban nou kòb la, premye kòb nou te gen an men w lan, kounya la ou pral ban n bonis. Kot bonis la ap soti? Ki radòt w ap di m la? Ebyen, ou pa konn kote w pran. M ap peye monchè, m ap peye menn. W ap double kòb la, ou pa double l, m ap fout dife nan grès cheve w epè. Men ba m nan tete, woy. M ap peye, bon e mwen di w m ap peye monchè. W ap peye, w ap peye, w ap peye la. M ap peye. E sèl ou k la, fò lòt patnè a la pou m peye. Kòman, kòman pou l la? Fò l peye, fò l la. Fò non, fò l la. Fò nou toulède siyen. Ou pa kote m gen. Talè m al peye sèl ou menm la, aprè sa w di m pa t peye w. Peye m. Fò nou toulède la, nou n ap sèvi lòt temwen. Men ni w ap peye, men w ap fè foto kote w peye m nan. Oh, non. M pa gen kamera. M ap peye nou toulède. Al rele lòt patnè a, kòman misye rele? Bon, m pral di lòt bòs la sa. Al rele Kimi, m ap peye nou toulède. M pral di lòt bòs la sa. M pral fè l konnen ke mwen menm mwen w ap, w ap, w ap. Nan tout bagay sa. Men, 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 jere m, jere m. M ap jere w. M ap jere w. Peze yon 100 goud anba men m kounya la. M bezwen al fè yon bagay. Non, m ap peye w an gwo men. Peze yon 100 goud anba men m. Oh, oh. M ap peye w an gwo monchè. 100 goud la epi m ka pran moto lè bòs la soti m al swiv li m al di sa. M pral fè manje dèyè a pou ou menm. Manje? E a m rayi avè w la, ou toujou ap fè yon pakèt bagay fè m pale anpil. E doktè di sa pa la. Mwen wè kesyen a menn, l ap ba w manje a. Lè w prale m ap ba w 100 goud moto a. Wi. M ap peye w wi menn. Wi. Misye pran m pou move nèg mesye. Wi. Kote bòs la pral? Bòs la manke kenbe m wi menn. Fò m jere misye pase li kenbe pawòl la mwen. Pou dat mwen te Julie la, a poko janm tounen. Kote l dwe ye la? Bonsoir chéri. Poukisa w refize m konsa? Kote w te ye? Kòman kote m te ye? Ou rele m, e lakay mwen m te ye m vin kote w. Aprè m al lakay w m pa wè w. M t al lakay yon zanmi m. Gon pwoblèm ak sa? Ki zanmi? Yon zanmi m, yon zanmi fi m te genyen lontan, depi lontan m pa wè l m t al wè l. Se vre? Wi, gon pwoblèm ak sa? Pa gen okenn pwoblèm non. M te pase lakay w m pa t wè w. Cheri, ou pa fè m konfyans? Ou panse m ta pral yon lòt kote oubyen kisa w met nan tèt ou? M fè w konfyans cheri, ok. Epi? M t al lakay ou jis m te anvi te fè lanmou avè w. Kilè? Jodi an oubyen? Jodi an. Ki pwoblèm cheri? M gen règ mwen wi bebe. Règ ou? Wi règ mwen vini maten an. Oh, chak semèn règ ou vini? Oh kòman chak semèn nan? Chak semèn m di w m gen règ mwen. Ebyen chak m gen randevou avè w se yon sèl se yon sèl bagay ou gen règ ou wi. M gen règ mwen bebe, e pa mennaj mwen ye? Yon lòt fwa. Ok cheri, m di w pa gen pwoblèm. Wi ok, ann ale. Sot manje ti piti sa la. Manje ti piti la. Si m te gen kòb, patwon t ap ban m plis kòb. E l pa vle peye. M gen bezwen jodi an la l peye. Li peye. Paske si l pa peye, m ap fout dife nan kay la. Yo, m bezwen, m bezwen w men, m bezwen w men. Patwon peye. Men makak ou ye men. Pou n ale, pou n al fè konplo sou patwon pou l bay kòb la, misye rete nan frite. Ou t al travay? Kòman m pa t al travay la? Li peye. Ban m, ban m, ban m kòb la. Li peye, li peye. Ban m kòb la. Li peye. An li pa peye. Anben nou pral lakay li a. W ap fè makak pou. Nou pral lakay li a. Ou konn kay li? An m bezwen konnen. N ap chache nan lari a men, n ap chache nan. Kounya kote w t al nan frite la menm? Monchè, depi w jan w wè m nan la. Ti chemiz konnen gon fanm sou beton an. E pa zo rat non. E mwen, kay mwen, m chatre mwen, m pa benyen fanm tou. Sa vle di fanm pa m nou bezwen? Oh, nou pral fè strik pou m gen fanm pa m tou. Nou pral kot patwon an, nou pral kot patwon an apresa pou nou al dèyè fanm tou, mwen menm yon kanal ye.